Chou gou konsa. Monchè, pandan w di bouch mwen gou a, èske w konnen Bidji se yon nèg ki renmen kleren e ki pa janm achte kleren a kòb li? Sa fè m pa janm ka dòmi. Bwa sa fè. Ou wè jodi a, n ap bay misye yon leson. Pase depi l pran sa kleren l ap vini. Monchè! Bidji m di w la wi. Lè l vini, li p ap vini anyen. L ap kanpe la, l ap bwè. Nou p ap ofri l. Nou p ap ba l yon gout. Sa w di m la a? Menm sante nou p ap ba l pran. M pa panse li ap kriye. Non, misye, yo prèske bay misye pwazon nan kleren. Paske yon nèg ou pa ka konsa. Depi w renmen kras men w p ap depanse y ap fout ou menm. Ou pa menm la moun ki mouri menm. E l gon mòd, lè w ba l pran, li fè boutèy la vid. E l p ap plenn. Li p ap plenn. E sa k genyen? Yon bagay ki di w. Mesye, mesye, bout Jonas, Zoe! Sa ouvè kò nou. Misye se yon ti chen. E pa n ap bwè lò a. Kòman w fè depi se kleren ap ba w twou la? Mesye, a konnen se yon pasyone de li, Èvè Jan, ban m bon bay. Ah! Moun toujou ap pran pòz. E bay timoun pis w ap fè la, e menn. Se yon pasyone de li sa l fè? Fè misye ban mwen. Se yon pasyone de li sa l fè? M bliye pawòl la, m ka sonje, ban m yon ti bagay menn, ban m yon ti bagay m ka sonje pawòl la menn. Yo pa sa ou gen pou pale menm. Kote w pral la? Men lajan w. Gad yon istwa. M pa konprann non mesye. Renmen bwè kleren, ou pa p achte kleren. Mesye! Jodi a, nou wè, m te pare pou ou. N ap bwè l, nou p ap ba ou. E pa bagay, e pa bagay fanmi n ap fè la non. Se bon zanmi, se yon fanmi mesye. Nou konn sa trè byen. Yo pa bay misye. Mesye wè si n kontinye fè chich, nou p ap sove. Yo di, wè yo di tout lafyète pral nan syèl, men nou menm nou p ap sove. N ap bwè sa nou p ap ba ou. Nou mèt pa al nan syèl. Depi se pou kleren sa jodi a la, lanfè prè pou nou. Jonas, Jonas, tanpri kolonn, yon vye gou m gen nan bouch mwen menn m bezwen tire l, ban m yon bagay menn, yon gòje sèlman, silteplè menn. Ban m wi, ban m yon bagay menn. Nèg la di ban mwen menn. Nèg la di ban mwen. Ou ban m saf. Nan merd. Mesye konsa nou ye mesye. Vouzan pou ou. Mwen menm wi mesye. Ban m bouche pou mwen.